Men kisa w vle konnen la, cheri, hein? Èske w pa gen lòt mennaj? Cheri, non, toutan w ap poze m kesyon, m di w non, w pa konnen sèl ou m gen? Èske w pa wè m lakay mwen pou kont mwen, m pa nan fi, m pa nan anyen, m pa gen madanm, m pa nan anyen k ap mare pye m? Kenny, si w ap ban m manti, pa pran pou nou non. M toujou fre, m toujou gen bèl rad sou mwen, m toujou byen nòmal. M pa gen fanm kòmsi bagay, ou wè m toujou fre, m toujou rèd nan lari, m toujou byen nòmal. Ebyen ok. Cheri, w fè m fache la, m di w sèl ou m gen, cheri. Se pou ou m di w. Ya. Ou te mache? Yeah, baby. Oh. Telefòn ap sonnen. Telefòn ap sonnen. Pran apèl la pou? Non, ban m pran, ban m pran. Kèt. Kisa k ap rele w la? Hein? Yon kliyan. Kliyan ki, kliyan? Oh, se yon kliyan. Cheri, m p ap ka rete non, konnen non. Se yon kliyan. E, se yon bagay m gen m fè pou kliyan sa li pa vann. Genlè se tcheke l tcheke m nan shop la. Kounya m ap pale ansanm avè w pa menm ka fin pale menm kliyan gentan ap rele w. Cheri kliyan rele m fò m al kote l kèk bon bwas li genyen. Hein? Men cheri ou konnen si m pa gen kòb ou p ap avè m hein? Ou konprann fò w konprann mwen cheri. Kliyan ap rele l. S on kliyan cheri. Mezanmi. Men l ap fin kraze tout vye bagay. Ban m pran apèl la. Talè talè. S on kliyan kliyan. S on kliyan. E cheri ou mèt fè m konfyans, fè m konfyans. Hein? Men li vini so, li so, ou mèt ale dja. Li soti pou l kraze tout vye bagay mwen anndan kay la. S on kliyan. Gad yon istwa. Fò m al jwenn kliyan cheri, fò m al jwenn. Gad yon istwa. Men ni wi, kounye a m ap pale avè l li di m li pa gen fanm. On moun rele l kliyan l vire l ale. Alo? Wi, kòman w ye la? Wi, m bò lakay. Kisa? An ou al ansanm avè yon fi? Pa gen pwoblèm. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m pral pou li. M konn kote l ye. Pa gen pwoblèm, m pral pou li. Sa vle di la, m ap okipe w, m ap travay di, m ap leve bonè dòmi ta pou m okipe w. Cheri, e kon kliyan m te ye. Non, m gentan konnen sa w sot fè a la. On kliyan, on kliyan m ye la. Ki kliyan w ye la? Ou gen kliyan tout kote ou menm nan? Ou gen kliyan tout kote? Bon travay m al fè anlè a, on elektrik m ap fè. Travay pou m bliye fanmi m pou m okipe w, achte bèl rad sou ou. Ou konn sa k pase? Ou pral retire tout rad ki sou ou ban m jodi a la. Men cheri, m nan lari sa w di m la, hein? Ou pral retire tout rad ki sou ou jodi a la pou ban m tout, pou ban m tout bagay mwen. Retire tout rad ki sou ou, rapid. Retire tout, ban m tout rad ki sou ou. Pran prekosyon, ban m tout rad ki sou ou. Kòmanse ban m yo, kòmanse pa ban m yo. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Men cheri, m di w s on kliyan. Retire tout rad ki sou ou, ban m tout rad ki sou ou. Telefòn sa e mwen ki te achte l, ban m pran l yon fwa. Retire tout rad ki sou ou. E konsa nou panse nou ka vin pran jèn fi, n ap fè jèn fi travay di okipe nou, epi nou pa vle. Retire tout rad ki sou ou. Fè vit, fè vit, rapid vit, rapid vit, retire tout rad ki sou ou, dezabiye w la. Ban m tout, pase lajan m kache w. Pa kòmanse lonje m sa. Ban m mayo a, ban m tout bagay ki sou ou. Ban m tout, fè vit. Oh oh, m ap okipe w, ban m mouchwa, ban m chèn yo, ban m mont yo, tout se pou mwen yo ye. Oh, sa w fè kou sa. M ap okipe w, w ap vin pa fè kaka. Fè vit, m pa nan kaka. Retire chèn yo ban m, retire chèn yo, mwen k achte yo. E pa kòb ou yo, kòb mwen yo ye. Oh oh. M ap okipe w, m ap fè tout sa m konnen, m ap travay di okipe w, met rad sou ou, epi pou w ap chèche lòt fanm. Fè vit, fè vit, fè vit. Epi yo ta fanm ou an. Ou pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la. Jezi Kris frape yo.